neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere. Konnen m ap lage sa la menm vrèman freo men. Men m ap fè yon ti rete la toujou men paske bagay la domine m. Ah monchè men kòm ou di w ap prale mwen m apèn sot travay la m pral pase wè la freo men m gen pwoblèm la. Shit men depi m wè fi sa m gen pwoblèm menn so ale men. Ey ret kanpe la. Oh sak pase w menm madanm? Depi m wè m ou toujou demake. Ou gon pwoblèm ansanm avè m di m kisa m gen ansanm avè w. Makomè, makomè ou se yon moun san m pa al ansanm avè w. Ou wè depi m wè w m ba w chemen. Tanpri mwen makomè. Ki pwoblèm m gen ansanm avè w? Makomè pito m ale tande. Eskize mwen makomè. M deja pa gon san pou ou freo. Eskize mwen. Enben ok, n ap ale. Enben ok. Si gon bagay w ap jere la, m ap jere tout bagay la. Enben ok freo. Ya, ya, ya. Kòman, ou toujou gon bagay w ap gate? M ap regle yon bagay ki vrèman enpòtan avèk frè m nan w vini, ou vin gate sa. Ou menm tout kote m ye ou dèyè m. Kisa m gate a? Jodi a se dènye jou pou tounen ansanm avè m. Dènye jou pou tounen avè w. Wi. Pou ka m di w konsa m pa bezwen w ankò? Kisa m fè w? Poukisa w pa bezwen m ankò? Pou mwen menm, m pa wè poukisa w ap viv sou tè sa ankò. Men valè nèg ki genyen menn. Men Richard, ou konnen se ou m renmen. Ou m renmen, m renmen. Wi Richard, ou konnen se ou m renmen. Tounen avè m Richard, kisa m fè w Richard? Stop, m gentan gon moun nan vi m deja ok. M pa vle w ankò. Fò w konn lè yon moun di l pa vle w. Ou tande? M pa vle w ankò. Ou vin gate san m la menn. Kouzen, ou te renmen ak yon moun, wa rive kite l san ke w pa mande esplikasyon, li toujou la, li renmen w, l ap mande w padon, men ou ka eseye padone l. M di yon ti bagay, paske se kouzin mwen w ye ki fè m pa derespekte w tande. Toulèka m kite w la. Ale. Oh, konsa menm. Mèsi kouzen pou pasyans ou. Ou wè sa m ap di w la, Richard pa janm vle tande m. Chak kou m vle pale ansanm avè l, li pa janm vle tande m. Men m pale w pou Richard deja e louvri. Bonswa, mesye John. Bonswa. Mwen konn soti avè w pou m ka pale avè w pou mwen vi an. Kòmè a nou de m konn soti, Kisha pa gentan l al travay. Se jèn ti fi w ye, se demwazèl ou ye, m konnen fò w ka gen mennaj kanmenm. Mete m alèz, fè m konfyans mwen m ap fè w konfyans. Di m non, esplike m, èske w pa gen mennaj? Oh freo, de kisa ou vle pale m la? De mennaj? Non m pa gen mennaj. Ou konnen si m te gen m t ap di w sa. Èske ou kwè sa w di an sista? Wi freo, byen si ke m kwè. Paske se yon frè ki renmen w anpil. Wi freo, ou konnen m renmen w tou. Ou konnen si m te gen mennaj, m t ap gentan di w sa. Sista, m pa ta vle pou w ta ban m manti sista. Non freo, m p ap ba w manti, ou mèt kwè m. Paske m p ap ba w manti. M vrèman wè se nou de sè m gen. M pa ta vle si nou gen yon pwoblèm, se mwen ki gen pwoblèm nan. M ta renmen si w ta gen yon mennaj, fò w ta mete m alèz. Kote ou bezwen m trè enpòtan, men mwen. Bon, sa fè mwen te di w pou w vin kote m. Ou wè m vini yon ti lè an reta, e pa fòt mwen, ou konnen m t al travay, m pa t la. Ou konprann? Bon, ou konnen ou gen lontan w ap travay ansanm avè nou. Ou se yon moun mwen renmen anpil, dapre depi piti ou ansanm avè nou w ap travay. Ke sa fè m rele w la, ou konnen m fè w anpil konfyans. Depi aprè m gen yon bagay m vle di w, men ou konnen m pa ka di w li, Dèske gen lòt dam nan ki nan menm kote ansanm avè w nan salon an, m pa ka esplike w sa. Se sa fè m rele w la jodi a pou m ka pale ansanm avè w. M gon bagay ki tèlman ap pote m, k ap ban m anpil pwoblèm. Ok, mesye John, kisa li ye? Bon, an palan de li menm ti pitit la ou sonje m te mennen nan salon an pou ou te penyen l pou mwen an. E ou konnen ti pitit la lakay la lontan, li vini m mennen l lakay la. Sa ap ban m anpil pwoblèm paske depi lò ke m soti andeyò, m soti andeyò lò sa, m va di m te gen nan 15 an konsa. Konnen depi ke m gen mennaj nan, vrèman m ap di w sa. Mwen, ou kwè nan tèt ou sista? Wi, wi, ou mèt kwè m, m ap di w sa. Paske m se yon nèg, epi devan sè m, m frajil, sista. Ah freo, ou pa bezwen enkyete w. Depi m genyen l, m ap di w sa. Ou kwè sa w di an? Wi, serye. Pase m pral pale ak Kisha tou, pase m wè Kisha pa gen tan pou m ka fè veye zo sou ou. Pase ou konnen se Kisha li menm li gentan gen fwaye pa l pou l jere. Pase se sèl ou menm ki poko nan bagay sa. Pase m ta renmen pou fè m konfyans pou pa nan bagay sa, se lekòl pou rete sista. Ah ok. Freo, depi ke m genyen l, paske ou konnen se ou menm, se Kisha ke m genyen, se ou menm ki pi gran. Si m genyen l fò m di w sa, piske m poko genyen l, mwen poko ka di w sa, depi m genyen l m ap di w sa. Men sa fè wè m ap travay di pou ou, pou m ka peye lekòl pou ou, pou m ka fè tout sa k gen bezwen, tout sa w gen bezwen pou m ka ba w l. E si yon nèg ta vle konvenk ou nan lajan, nan gen bezwen, ke w ap deja di fò w la pou sa, ki pou rezoud pwoblèm ou genyen. Dakò freo. Mèsi wi. Anmwe ok sista. M kontan anpil sista. Dakò. Andeyò di. Wi. Depi lè m rekonèt ou, m pa konnen w se moun andeyò. Wi, m se moun andeyò. M pa viv, m pa leve lavil la, ni m pa fèt lavil la tou. Ou konprann, se andeyò m soti. M vin rete lavil la. Wi, depi lè sa ke lè m soti m te gen 15 an konsa. M te gen yon mennaj mwen, bon. Mennaj mwen te vin ansent pou mwen, men menm tan l vin ansent pou mwen an, menm kote a granmoun mwen vin chèche m, yo vin antre avè m lavil. Bon, depi lè a m pa janm konnen kijan si, kijan fi a fè pitit, oubyen èske pitit la ap viv, èske manman an la. Menm fanmi yo m pa janm tande vwa yo menm, m pa janm konnen kòman yo ye, paske m pa al andeyò depi lè sa, m pa janm ale. Oh, tout bagay sa yo, mesye John? Wi. Sa pase men ou konnen ke sa pote mal anpil men ou konn wè kijan fason li menm madanm nan ye paske gen bagay m pa vle vin esplike l, ou konprann? Men ou sòti andeyò lontan, mesye John? Èske si w ale andeyò kounye a la w al chèche timoun nan w ap jwenn li? Si toutfwa ke lè w ale èske w ap sonje madanm nan oubyen si toutfwa l ta kite zòn nan men ou ka pa jwenn yo? Bon, depi m rive, paske menm ke m soti la lontan mwen paske m konn tande yo di sa, m p ap pèdi kote m te soti a, m ap jwenn yo kanmenm paske m ka al mande enfòmasyon nan menm zòn yo kote yo te rete a. M panse m ka jwenn yon moun kanmenm ki rekonèt kote yo ye a. Menm ke yo ta soti nan zòn kote yo soti a, menm kote yo te rete a, men m ap jwenn yo kanmenm. Ah ok. Mesye John, m konprann sa w di a. Bon, ou rele m, m jis poko di m vrèman rezon an poukisa w rele m la. Ou poko di m sa. Bon, m rele w la vrèman vre, m te koumanse esplike w, e paske m fè w anpil konfyans. E ou gen anpil tan w ap travay ansanm avè nou, ke m fè w anpil konfyans, ki fè ke m rele w la. Mwen gen pou m al andeyò, men se yon manti m ba li menm madanm mwen. Koz m bezwen al andeyò, men se pa travay m pral travay andeyò vre non, se vle m bezwen al wè èske pitit mwen ap viv oubyen èske manman an la, ou pa konprann. Se sa fè m oblije m rele w la, men fòk ou pa ta di madanm mwen sa. E m konnen w p ap di sa tou. Koz ke pou m ka al konnen èske pitit mwen an la, èske manman an la tou, èske y ap viv. Ou konprann? Ok. Koz ke mwen rele w la vrèman vre, m ap kite yon ti kòb nan men w. Lè li menm byen ka pase kote w la, kòm li toujou pote manje ba ou nan salon an. E tanzantan w a ba l yon monnen, men voye je sou li pou mwen, paske ou konnen mwen m p ap la. Ata mwen vini, ou tande? Ebyen dakò, mesye John, pa gen pwoblèm, m ap fè sa pou ou. Ou konnen m fè w anpil konfyans. Fòk madanm mwen pa ta konn sa, e sa fè m rele w jis la. Non, m p ap kite l konn sa. Dakò, dakò. Epi tou, ou konnen madanm ou se yon moun ki dwòl li ye, se yon moun m pa tèlman renmen pale avè l. M pa kwè l ap mande m esplikasyon de ou menm, jis pou m ta di l yon bagay konsa. Wi, m konn sa. Sa p ap rive, mesye John. M konn sa, m konnen l dwòl anpil, men w abitye ansanm avè l paske w gen anpil tan w ap travay avè l, ou konn kijan de moun ye. Wi, men li dwòl anpil, mesye John, li dwòl anpil. M konn sa, m konn sa. Ou konnen m gen malèt mwen m mal ranje, n ap tou al ansanm, ann ale, m ap tou al depoze w tande. Ebyen dakò. Dakò. Ou di li pa rete. Bonswa, bonswa. Bonswa, mesye. Anfòm? Mwen sa. Sa w wè nou fè isi la e ke manmzèl la se bagay, se bagay, se bagay serye. Kòman madanm sa pale la? Poukisa la, mesye? Kòman poukisa la? Mwen di w poukisa w ap. Ban mwen papye, ban mwen papye. Papye biznis lan. M wè ti biznis sa ouvè la, so m poko janm pase la, m gen ti dokiman m pa konnen. Ok. Se kòman ou rele mademwazèl? Mika. Men se pa non non nan papye a la. Biznis lan pa pou mwen, se travay m ap travay nan biznis lan, mèt biznis lan pa la. Ban m yon pyès ou. Mika. E papye sa a, ou gen pou pase nan komisarya ansanm avè l, oke? Li gon so l pa gen, oke? Se pa mwen ki mèt salon an, mesye, yon pwochèn fwa w pase la, wa pale sa avèk mèt salon an, pase mwen menm travay m ap travay la, m pa travay pou menm konpayi polis. Enben, lè mèt biznis lan vin la, w ap di l sa paske sa gen yon so ke l pa gen, a nenpòt kèl moman ou ka fèmen biznis lan, oke? Gade sa yo bay chèf. Men longè bra pye. Avè m ou pale? Oh non non chèf pa avè w non. Non avè w non. Non pa avè w. Sa w Kote ti dam nan met bagay sa la Jezi. Gade yo genlè te jwe kèk granmoun Ayiti, yo genlè ba yo kèk madichon. Wi, son madichon ki nan mouda l wi. Pase m pa kwè si yon moun te ka gon zam nan men w, ou son polis. Dèske m pa t konnen, m ap pale w pran zam nan w la pou lage l la. Kounye a mwen menm menm ki son lòt moun, m pran l m tire l atè. Kounye a y a di m mechan wi. Se pa paske m pa vle pou yo mete m nan prizon, e mwen t wè sa m t ap fè. E mwen t wè jan m ta ye ansanm avè l la wi. Genlè kèk ti gele, genlè e de vòlè li ye. Genlè pa janm wè zam moun li dezame. E vòlè k ap mache wi. Yo gendwa pran kèk zam moun yo dezame pou yo ka vin pran pòz se polis yo ye. L ap li gen pou l tounen la ankò. Bon sa sa fè nan pòt la la? Ou fè l Bonswa. Bonswa. Kisa w bezwen? Voye yo te voye m la wi. E yon bagay yo voye m chèche. Yo voye w la yon bagay ou vin chache. Sa w vin chache a? Sa yo voye w vin dèyè? Kisa yo voye w vin pran? On cheve wi yo te voye m vin pran la. Ki yo sa? Alisha. Ki yo ki voye w la? Kiyès ki voye w vin pran? Yo voye l vin pran yon bagay Alisha. Kiyès Alisha w ap pale a? Moun sa, ti fi sa e moun fou li ye? Si e voye yo voye w di w pa jwenn moun. Alisha voye l vin pran cheve. Sa sa?